Chers frères et sœurs, hommes et femmes de Dieu, sous vos applaudissements, recevons le docteur. Mèsi Senyè. Yon ti volim. Mèsi Senyè. Ok. Pèp Bondye a, Bondye beni w. Gras Bondye avèk ou. Èske ou ka prete m pla men w pou aklame Jezi? Lantidòt. Aklame Jezi, lantidòt, hein? Gloire à Dieu. Pandan ke enjenyè yo ap ranje son an pou m kapab tande m pi byen, mwen salye chak moun ki isi prezan aswè a, ki fè deplasman an depi de jan bagay yo ye, pou yo kapab la aswè a. E m ta renmen ou aklame Jezi lantidòt depi premye jou. Aklame Jezi lantidòt. Aklame Jezi lantidòt. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ebyen, se yon privilèj pou nou isi prezan nan lye sa, pou nou kapab pote ba ou sa Bondye konfye nou. E nou salye Bishop Watson, nou salye Reveran Dano, ki se bon zanmi mwen, e se yon privilèj pou mwen pou mwen kapab pa bò isit, e se premyè fwa ke m ap preche Santiago. E se premye legliz nouvèl levanjil la, à la gloire de Dieu. Si w dakò avèk sa, aklame le Seigneur, hein. M panse w t ap fè sa pi fò toujou. Gloire à Dieu. Èske nou ka fè yon ti kanpe? Mèsi, Senyè. Romen chapitre 7. Romen chapitre 7. Ouvè Bib ou. Matye, Mak, Lik, Jan, Akt, Women. Women chapitre, kisa m di? Chapitre 7. Romains chapitre 7. Èske nou ka li ansanm à partir du verset 19 e n ap rive nan vèsè 25? À partir du verset 19 e n ap rive nan vèsè kisa? 25. Si w jwenn li, w ap di amèn. Amèn nan fèb, sa vle di w poko jwenn li. Mèsi. Car je ne fais pas le bien que je veux, et je fais le mal que je ne veux pas. Et si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais. Se kisa l di? C'est le péché qui habite en moi. Je trouve donc en moi cette kisa? Cette loi. Kisa lwa di? Quand je veux faire le bien, le mal est attaché à moi. Car je prends, kisa? Je prends plaisir à la loi de Dieu selon l'homme intérieur. Mais je vois dans mes membres, ki bagay? Qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif de la loi du péché qui est dans mes membres. Misérable que je suis, qui me délivrera du corps de cette mort? Grâce soit rendue à Dieu par Jésus-Christ qui est notre Seigneur. Ainsi donc, moi-même, je suis par l'entendement esclave de la loi de Dieu, et je suis par la chair esclave de la loi du péché. Acclamez le Seigneur, hein. Acclamez la parole de Dieu. Ou kapab chita, hein. Mèsi. Èske w ka di mwen ki tèm ke w ap tande depi sa gen kèk jou? Èske w ka di m ki tèm li ye? M pa tande w non. Èske w ka di moun ki bò kote w la, di Jésus est l'antidote. Ah, di moun ki bò kote w la sa ankò, di Jésus est l'antidote. Èske w ka di yon lòt moun, di Jezi se repons lan. Jezi se repons lan. Jezi se solisyon an. Jezi lantidòt. Aswè a se yon ere privilèj pou mwen pale de yon nonm ki te pran nesans sur la terre e atravè nonm sa li bay lòm yon solisyon. E moun sa se pa lòt ke Jezi de Nazarèt. Jezi se lantidòt. Jezi se antidòt. Lè w tande pale de antidòt, ki sa l vle di? Yon antidòt se yon sibstans oubyen yon trètman ki netralize oubyen ki stope les effets nocifs de pwazon. Ban m reprann, yon antidòt se yon sibstans oubyen yon trètman ki netralize oubyen ki paralize, hein, ki stope les effets nocifs d'un poison. E ou konnen byen depi yon moun li pran nan pwazon, tout sistèm li kontamine. Èske se pa vre? Tout sistèm li kontamine. E se la antidòt la pral rantre an aksyon. Kote ke lè w fin bwè yon bagay, tout sistèm ou gentan atake. Antidòt la ki sa l fè? Antidòt la se yon sibstans oubyen yon trètman ke w pran. Se trètman sa ki pral paralize efè pwazon sa te ka fè nan kò w. Èske legliz la la jiskaprezan? Si m ap pran egzanp yon antidòt, m ka pran egzanp lèt, lèt ou konn bwè a. Donk lèt se yon antidòt ke l ye. Sa se yon egzanp. Èske legliz la la, en? Èske w la, en? Si w la, di mèsi Senyè. Si w la, di mèsi Senyè. Donk, lèt w ap bwè a, li se kisa m di? Yon antidòt. Ban m ba w egzanp lan byen senp. Gen de moun ou wè ki konn bwè klowòks, premye bagay yo fè avan y al lopital avè l, kisa yo fè? Y al gade ki kote yo vann yon lèt, si pa gen nan kay la, y al gade nan ki magazen, nan ki makèt, nan ki boutik. Yo jwenn yon bwat lèt. Epi kisa k pase? Yo ouvè lèt la, kisa yo fè? Yo fè moun nan ouvè bouch li epi kage lèt la. Depi moun nan gen bon sans toujou pou l ka bwè, te mèt se de gòje lèt, gen espwa. Èske w la, en? Depi gen antidòt, gen espwa. Tape moun kote w la, di sa mwen di, depi gen antidòt, gen espwa. Ah, gade yon lòt moun, di, depi gen antidòt, gen espwa. Frape men w, di sa, depi gen antidòt, gen espwa. Ay, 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 ay. Et mes frères et sœurs, m pa vin pale w de bwat lèt. Yon bwat lèt, gen de jan pwazon terib. Moun nan kan fin bwè bwat lèt la, li bwè l two ta, pwazon ka gentan depatcha anndan l. Men m vin pale w de yon antidòt. Menm si w te dekonpoze, menm si w te antere anba tè, a, antidòt sa m vin pale w de li a ki se Jezi, li ka resisite menm sa ki mouri, li ka, ayayay, li ka rebay lavi, amèn wi, avèk yon bagay ki pèdi lavi. M pa konn ki pwazon espirityèl ke w bwè deja, petèt nan dòmi, petèt nan je klè. M pa konnen kisa ènmi an fè pou l anpwazone sistèm ou. Aswè a, m pa gen lòt medikaman m vin ba ou, se Jezi de Nazarèt. Èske w la, hein? E se de sa nou vin pale w aswè a. Mentnan, si m pale de antidòt, fò m pale w de pwazon an. Èske w la, hein? Antidòt p ap gen valè si w pa pale de pwazon. Èske gen moun k ap tande m la, hein? Kisa m di, kisa m di, kisa m di? Antidòt la p ap gen kisa? Valè si w pa pale de pwazon an. Dayè, petèt ou pa t konn sa, se pwazon an menm ki pral ba w yon revelasyon de pwisans antidòt la. E mes frères et sœurs, pwazon sa, se li menm ki te domaje lòm. E sesi nou rantre depi nan Jenèz, nan Jenèz chapitre 3, lòm pral genyen pwazon ki pi mòtèl la ki se le péché. Le péché se pwazon ki pi mòtèl ki pa janm egziste. Èske w la, hein? E nan Jenèz chapitre 3, pwazon sa ki se peche, li pral rantre dans l'humanité. Adan avèk Èv, yo fin dezobeyi Bondye, epi yo mete pwazon sa dans la race humaine. Sa fè m konprann otomatikman mesye dam yo fin peche, yo fouye, yo enjekte yon pwazon dans la race humaine. Dans la race humaine, se sa k fè m presize l. Paske, kèlkeswa kote w pran nesans, nan ki peyi w pran nesans, kiyès ki mete w atè, nan ki vant ou soti, ou fèt ak tout pwazon nan venn ou. Ou mèt te pitit pastè, ou fèt ak tout pwazon nan venn ou. Papa w te mèt gen onksyon pase Jean Baptiste, ou fèt ak tout pwazon an ki kote? Nan venn ou. Manman w te mèt dam misyonè ki pi zele, ou fèt ak tout pwazon an nan venn ou. Voilà pourquoi David pral di nan le psaume 51, voici, je suis né dans l'iniquité. E kisa l di ankò? Et ma mère m'a conçu dans le péché. Tande sa. David di Bondye, rezon k fè m tonbe a Batcheba, se vre se mwen k fè aksyon an, men l di, Senyè, sa ki pouse m fè aksyon an, se pa ak la non m poze a, men se sa k anndan m nan. E sa k fè an matyè de peche, yo di ke gen acte du péché, gen nature du péché. Kisa m di, kisa m di, kisa m di? Genyen kisa? Acte du péché. Dezyèmman, genyen la nature du péché. Se la nature du péché ki pral fè w fon peche. E mentnan, David pral di, Senyè, rezon ki fè m poze aksyon sa, pou m al vòlè madanm moun ki pa pou mwen. Li di, Senyè, se pa lòt bagay, se nati peche a. An bon kreyòl, se pwazon Adan avèk Èv te kite pou mwen ki pral fè ke mwen tonbe avèk Batcheba. E mentnan, e nou sot li nan Women chapitre 7, kote apot Pòl ap plenyen. Apot Pòl di konsa, chak bagay ke l vle fè ki bon, mal la toujou parèt. E li pi fasil pou fè mal ke fè byen. Ou wè la, ou wè la pou chache gras la, depi nan premye jou a w ap vin la. Jodi a fè 49èm jou. Demen swa ap fè 50èm, l ap fini demen si Dye ve. Èske w konnen ou gen dwa fè 50 jou ap chache gras? 50 jou ap lamante. 50 jou ap fè sakrifis. Gen nan nou ki la, se vyolans ke nou fè pou nou vin la. Gen nan nou ki la, se pa vini nou ta anvi vini, paske jan peyi a ye a, bagay yo tèt anba. Men gon bagay ke w bezwen, alelouya. Gon bagay ke w ap chache. Èske gen moun k ap tande m la, hein? Gon dimansyon ke w bezwen. Èske w konnen chache gras lakay Bondye pa fasil? Men èske w konnen pèdi gras la, te mèt nan menm sware demen swa, ou ka pèdi tout gras senkantèn nan? Leve men w anlè, ke Bondye chape w o non de Jezi. Ke, ayaya, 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 aya. Ke Bondye chape w, mwen di. O Senyè, mwen mande w pou chak men ki leve anlè, se pou tout gras ki kòmanse devide la, depi nan premye jou jiska demen swa, ke yo aspèje par le sang de Jésus. Senyè, m deklare, alelouya, kèlkeswa zwazo ki pral vale grenn sa, ki pral vale semans sa, se pou semans lan anpwazone par le sang de Jésus. Ke tout zwazo demonyak ki gen manda pou rache semans la, rache gras ke pèp sa ap sezi, sa gen plis ke konbyen jou, Senyè Dye, aswè a fè 49, Senyè, m deklare se pou fyèl zwazo sa yo pete o non de Jezi. Kanta pou sove, se pou l sove. Kanta pou reyisi, se pou l reyisi. Kanta pou l pase, se pou l pase. Kanta pou, ayy! Kanta pou l rive, w ap rive. Kanta pou reyisi, w ap reyisi. Ayayay, mesye. Qu'il en soit ainsi, au nom de Jésus. Èske w konn sa, hein? Depi lòm tonbe dans le péché en Éden, pwazon sa ki se peche, li rantre. Li rantre dans la race humaine. E mentnan, lòm fè anpil efò. Lòm fè anpil estrateji pou yo kapab konbat pwazon sa ki se peche. Anyen pa ka rezoud dosye sa. Genyen ki vini avèk lamoral. Lamoral di w men kijan pou fè byen, ou dwe evite mal. Lamoral twò fèb devan pwazon sa. Gen moun ki vini avèk lafilozofi. Pale filozofi, des intellectuels, pou yo di w men kijan pou evite mal, e m ta renmen di sa, gade, pa fè mal pa depann de konesans, pa fè mal pa depann nan nivo sosyal ou, pa fè mal depann de antidòt la w gen nan vi w, ey! Ah, ban mwen di w sa, ban mwen di w sa. Pa fè mal ou pa depann de nivo sosyal ou. Ayayay, pa fè mal pa depann de rezidans ou gen nan peyi a. Gen moun ki gen rezidans, yo fèt nan peyi a. Peche adòrasyon yo pa genyen. Men ou menm, malgre w poko gen papye, ou kenbe levanjil ou, ou kenbe Bondye w. Pa fè mal pa depann de nivo entèlektyèl ou. An verite, ou ka pi gwo filozòf sou latè, epi peche ap trennen w, peche moulen w, ay! E sa k fè otè a pral di, pase pou m ta wa nan yon gran peyi, men peche ta fè m soufri, pito m gen Jezi pase tout bagay ke lemond. Leve kanpe pou salye Jezi sa, hein. Ou gen trezò, yon trezò ki depase tout trezò. Aklame Jezi sa. Aklame Jezi sa. Pouse des cris, pouse des cris, pouse des cris, pouse des cris. Glwa. Mentnan, lamoral parèt. Yo di w men sa pou fè pou evite mal. Yo pa ka kenbe konpa. Filozofi antre. Yo pa ka kenbe konpa. Gon twazyèm zouti ki se la relijyon. Kisa m di? Kisa m di? La relijyon. Bon, sa li menm li antere w nèt. Gen relijyon ki di w pou w evite mal, fò w pa marye. Sa vle di ou fè yon ve de chasteté. E poutan, moun sa yo, nanpwen moun mache lwen pase yo pa gen. Nèg la rete la, l di w wi, l fè yon ve de chasteté. E poutan, kote bagay moun sa yo fè, kamyon pa ka pote yo. La religion pa ka evite yon moun peche. Èske legliz la la, hein? E sa fè gon bagay yo rele monastè. Gen de nèg pou l ka mennen yon vi de sentete, yo di pou l al kache yon kote nan yon kay ki rele monastè. Se yon tanp ke yo bati. Yo di depi moun nan rete la, li pa janm soti, li pa janm salye lòt moun ki deyò, depi l rete anndan sèlman avèk mwàn menm jan avè l yo, depi l pa soti deyò al wè fi, al wè gason, yo pap janm tonbe nan peche. E poutan, lòske lachè leve kanpe, menm mi nèg yo vole. Lòske lachè a leve kanpe, nèg yo grenpe mi, soti nan monastè a pou al fè dezòd. Sa vle di kisa? Se pa yon espas ki fè m sen, men se yon antidòt ki anndan m ki fè m sen. Tande sa, se pa yon peyi ki fè w pa peche. Men se anndan w lan. Anndan w gon bagay ki pi gran k on peyi, c'est le royaume de Dieu k anndan w. E sa fè yon kretyen, se pa sèl lè m te Ayiti mwen sen, tout kote m pase mwen sen. Mwen rive Sendomeng, mwen sen. Se pa yon peyi ki fè m sa m ye a, men se yon antidòt. E sa m renmen an, antidòt la di m konsa, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin. E m ta renmen di sa, si w gon moun, li te zele lè l te Ayiti, kan l rive isi a, ou wè li lage cha a, ou wè li lage tout bagay li fè nòmalman, sa pa di l anyen, se paske moun nan poko janm kwaze avèk antidòt sa. Ban mwen di w sa ankò, si w wè peyi etranje chanje w avèk Bondye w la, se paske w potko janm fè konesans avèk Jezi, antidòt sa. Se yon moun ki chwazi Jezi. Alelouya. Li ka rive yon lè li bay vag. Men yon moun Jezi chwazi l, kèlkeswa kote l pase, gade lavi l sou kontwòl Bondye. Lavi l anba zye Bondye. Kèlkeswa kote l rive, li anba je Bondye. Alelouya. Alelouya. E se moun sa ki ka chante, mwen te chwazi nèt pou toujou ant monn sa e kiyès? Anyen p ap chanje. Kote legliz la, hein? Paske Kris fin pran kè m vre. Ayayay! Pran monn sa ak tout plezi l yo, ak tout banbòch yo, ak tout lajan yo, ak tout milyon genyen yo. Men, se yon sèl bagay m p ap negosye. Ban mwen, ban mwen Jezi. Ale presye sovè m, li pi dous pase yo tout. Maryaj dous se vre wi, men Jezi pi dous. Gwo kay dous se vre wi, men Jezi pi dous. Alelouya. Gloire à Dieu. Èske w konn yon bagay? Se pa sèl lòm ki eseye goumen a peche non. Èske m ka di sa m pral di a la? Tande m avèk swen. Se pa sèl lòm ki eseye goumen avèk ki sa m di? Avèk peche. Menm Bondye te eseye gade kòman li ka atake peche. Eskize m sa m pral di a. M swete w pa jije m pou sa m pral di a. Bondye, Bondye fon flay. Bondye fon flay. Paske peche tèlman pwisan. Menm Bondye ta fon jan pou l atake peche. Men malerezman, estrateji an pa mòde. Ki estrateji li ye? Nan Ansyen Testaman, Dye di Moyiz, lè gon moun ki peche, se pou moun nan al dèyè yon ti kabrit, al dèyè yon ti mouton, al dèyè m pa konn ki sa l ka al dèyè, yon towo bèf, pou l al devan sakrifikatè a, pou sakrifikatè a pran san bèt la pou l aspèje moun nan avè l, se konsa peche a li kapab efase. E tande sa m pral di w lan, menm Bondye sa, li pral di m nan Ebre chapitre 10 vèsè 4, ekri vèsè a, pou w pa vin di se mwen k ap voye moute. Tande sa, Ebre chapitre 10 vèsè 4, ou konn sa Bondye sa di? Li di, il est impossible que le sang des taureaux et des boucs ôte le péché. Sa vle di kisa? Menm Bondye sa ki te di yo pran bouk kabrit al devan Arawon, lè w fè yon peche, Arawon a touye kabrit la, epi l ap aspèje w, epi sa w tande a, ou bon. Menm Bondye sa l konnen san kabrit twò fèb. Èske moun k ap tande m la, hein? San bèf la, malgre bèf la pi gwo ke lòm nan, men li twò fèb. Kèlkeswa bèt ki egziste sou latè a, pa gon bèt, pa gon san bèt, alelouya, ki ka rezoud dosye peche lòm. Epi pandan Bondye rete konsa, Dye gon pwoblèm. Dye di, mesye, kisa pou m fè pou m ede lòm soti nan peche sa? Alelouya! Epi nan Ezayi chapitre 6, gon kesyon ki poze anlè a. Anlè a, letènite di, kiyès n ap voye? Alelouya! Kiyès ki pral mache pou lòm? Paske kabrit pa ka fè anyen, san bèf pa ka fè anyen, yo touye pijon, sa pa fè anyen. Epi lanyo de Dye, li kanpe nan letènite, li leve men l. Epi Jezi, lanyo de Dye, li di, Papa, menm si kabrit pa ka fè anyen, m ap desann. Menm si bèf pa ka fè anyen, m ap desann. Moyiz pa ka fè anyen, m ap desann. Aawon pa ka fè anyen, m ap desann. E se sa k pase, Jezi pral pran nesans sou latè. Nan yon lye meprize. Non pa t bèt. Epi ki sa k pase? Jezi prale a Gòlgota. Gade ki sa k pase, hein? Lè l rive Gòlgota, gon pawòl ke l di ki enterese m. Li pral di m konsa, Tout est accompli. Èske w ka di sa avèk mwen ankò? Tout est accompli. Di sa pi fò pou m tande w. Tout est accompli. Sa vle di kisa? Sa san bourik pa ka fè, san Jezi fè l. Sa san kabrit pa ka fè, san Jezi fè l. Sa san bèf pa ka fè, san Jezi fè l. Leve kanpe di le sang de Jésus. Leve kanpe deklare pi fò le sang de Jésus. Frape men w di le sang, le sang, le sang, le sang. Le sang, le sang, le sang, le sang. Anmwey, le sang, le sang. Sa bèf pa ka fè, san Jezi fè l. Ayayay. Mesye, sa kabrit pa ka fè, san Jezi fè l. Hey! Li monte, mesye, sou montay ki pi wo. Li desann nan vale ki pi fon. San sa, ay! San sa, mwen di legliz, san sa, san sa, li ban mwen fòs jou aprè jou. Li p ap, ayayay, mesye, li p ap janm pèdi pwisans. Sa kapab lave peche, anyen pase san Jezi. Sa kapab geri tout kè, anyen pase san Jezi. San ki chè pase lò, ki wete m nan lanmò. Anyen, ay, nanpwen lòt sous ankò. Anyen pase san. Kriye le sang de Jésus. Di m, di m li sèt fwa. Premyèman, le sang de Jésus. Dezyèm fwa, le sang de Jésus. N ap rive sou sèt. Twazyèm fwa, le sang de Jésus. Konsantre w. Katriyèm fwa. Senkyèm fwa. Sizyèm fwa. Setyèm fwa. Pete yon kri pandan w ap di le sang de Jésus. Le sang de Jésus. M pa konn kote l prale. M pa konn kote l ap prale. Alelouya! Ke l mete w deyò. Ke l mete madanm ou deyò. Ke l mete fanm ou deyò. Ke l mete w deyò nan sa w ap travèse a. Ke san mete w deyò. Oh my God. Oh my God. Oh mèsi Sentespri. Wou, Bondye. Sa san bèt pa t ka fè nan Ansyen Testaman. Lè yo di w Jezi se lantidòt la, m oblije fè tout sa pou m ka montre w dèyè Jezi pa gen ankò. Ah, èske gen moun ki tande la, hein? Jezi lantidòt. Yo pa di Jezi se yon antidòt. Men yo di Jezi se kisa? Lantidòt, L apwostwòf. Sa vle di, pa gen antidòt ankò, se sèl ou genyen. Rale l lematen, rale l amidi, rale l aswè. Menm jan lè yon moun malad, l al lopital, doktè ba li konprime pou l bwè lematen, pou l bwè amidi, pou l bwè aswè. Mwen menm ki kanpe la, m pa gen lòt konprime pou m bwè. Alelouya! Se Jezi m ap bwè l lematen, m ap bwè l amidi, m ap bwè l aswè, avan m dòmi, Jezi. Mwen nan somèy la, Jezi. Ènmi an kanpe pou l vale m, Jezi. Mwen leve nan maten, Jezi. Ou pa gen de, ou pa gen twa. Ou pa gen de, ou pa gen twa. E mes frères et sœurs, Alelouya. Epi nan Women chapit 6, vèsè 14, pwazon sa ki t ap fè dega, ou konn sa se lazim, Women 6, vèsè 14, ekri vèsè a. Ou wè sa di, le péché n'aura point de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce. Sa vle di kisa? A Gòlgota, ayayay, a Gòlgota, Ouch! Gon enfizyon de san ki fèt. Ban m eksplike w sa m vle di w la. Yon moun ki lopital ki manke san, doktè konn rele fanmi l, e pa vre? Kisa pou fanmi an vin fè? Pou yo vin ba l san. Si yo pa ba l san, kisa k ap pase? L ap mouri. Ebyen a Gòlgota, ayayay, gon travay ki fèt. Petèt ou pa t prete atansyon avèk sa. Lè w pral bay on fanmi w san, kisa yo, kisa w, lè w rive, yo mete w chita on kote, pa vre? Epi yo pran on sereng. Kisa k pase, en? Yo rale san an. Men avan yo rale san w, menm si w gen tout san k egziste nan kò w, ou pa gen dwa pou w bay moun nan nenpòt bagay san yo pa analize ki bagay. M pa tande w non. San yo pa analize kisa? San moun nan bezwen bay la. Fò yo pase san nan laboratwa pou yo konnen èske l pa gen jèm maladi. Èske gen moun k ap tande m la, en? Èske san nòmal? Èske l pa ap deranje kò pasyan an? Si san pa bon, li ka andomaje moun nan, li ka menm touye l. Èske gen moun ki la, en? Se sa k fè yo oblije pase san nan laboratwa pou yo gade èske san nòmal, èske moun nan ka pran san san pwoblèm. Ebyen, kisa m vle di w? San Jezi, Dye pase l nan laboratwa. Gen moun ki pral di m ki laboratwa. M ap fè w konnen, Jezi fèt san l pa gen tras maladi ladan l. Jezi fèt san l pa gen ras Adan nan li. Ayayay, èske gen moun k ap tande la, en? M swete w konprann, m swete w konprann. E sa k fè, depi nan Lik, Lè, lòske zanj lan fin salye Mari, li di, Mari, ou pral fè yon timoun. Men ti gason sa w pral fè a, e pa nenpòt ti gason, menm jan avèk lòt yo. Li pral di Mari, le saint enfant. Èske gen moun ki la, en? Li di Mari, le saint enfant. Le saint enfant, sa vle di kisa? Depi nan jèm k ap antre nan vant Mari a, jèm nan sen. Ah. Sa vle di kisa? Li pase nan laboratwa syèl la. Syèl la di gade, se premye san mwen wè ki diferan de tout san ki sou latè. San sa a, li depase le sang de l'homme. Petèt ou pa t konn sa. San mwen menm k ap pale la, san m pa etènèl. E sa k fè m ap ateri pou w ka konprann sa k ap fèt la la. San mwen menm k ap preche a la, san m pa etènèl. Al gade nan liv Ebre, tèks la di Jezi, li gon san etènèl. Sa vle di kisa? Li pase nan laboratwa, E laboratwa di, se premye san ki etènèl. Sa vle di kisa? Li p ap janm manke pwisans, li p ap janm manke ayayay, li p ap janm pèdi batay. Leve kanpe pou klame, aklame san sa. Le sang de Jésus. Ayayay. Woy! Mwen ou menm t ap aklame san sa pi fò. Mwen ou menm t ap aklame san sa pi fò. Mwen ou menm t ap frape men nan pi fò, pi fò pou san sa. Wouch! Tande non. Tande non. Se sa k fè. Se sa k fè pou Jezi te fèt. Papa l te sipoze Dye. Èske w konprann sa k ap fèt la la? Èske w konprann sa k ap fèt la la? Si w la, di mèsi Senyè. Gade, pou Jezi fèt, se vre l ap bezwen yon vant yon fanm ki te rele Mari. E m ta vle di w konsa, Mari pa sen. Mari s on gras yo fè l pou l pote jèm nan. An moun ap di yo Mari ou sen, ou se manman Bondye, Bondye gen manman? Reponn mwen non, kote Bondye sot a manman sa? Dye pa gen ni manman, li pa gen ni papa. Li se Alfa e Lomega, le commencement. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Nan Jan premye vèsè premye, li di, au commencement était la parole, la parole était avec, et la parole était. Et maintenant, Mari pi gran ke Jezi, men Kris pi gran ke Mari. Ban mwen di l ankò. Mari pi gran ke Jezi, men Kris pi gran ke kiyès? Ke Mari. Paske menm Jezi sa fè m deklarasyon, li di avan Abraham te la, m te deja la. Aklame Jezi sa, hein. Yes. E tande sa. Depi nan jèm nan, e sa k fè m di w, Jezi, li te ka pase nan nenpòt ki fi ki selon la volonté de Dieu. Men Jezi pa t ka gen papa lòm, papa imen. Pastè Watson pa t ka papa Jezi. Èske gen moun k ap tande m la, hein? Paske nan jèm tout gason, nati peche a nan jèm nan. Èske gen moun k ap tande la, hein? Èske gen moun k ap tande la? E sa k fè lè yon timoun ap pran nesans, se wè se papa ki bay jèm nan. Men kò a, li fòme nan vant manman. Se manman ki pral bay fòm nan. Men, Jezi pa t gen menm ADN avèk Mari. Paske ADN li, ADN li se yon ADN selès. E sa k fè tèks la di nan Lik, le saint enfant. Di avèk mwen, le saint enfant. Di sa pi fò, le saint enfant. Gen moun k ap di, lè Jezi te gen 13 an, èske l pa t peche? Li pa ka peche. Paske jèm nan sen. Èske gen moun ki la, hein? Se jèm ou ki pral fè w vin moun, ki pral fè w ka peche. E Jezi, depi nan jèm li, li sen. Li fèt tou sen. Li grandi, kisa? Tou sen. Li antre nan tanp lan a laj de 12 an, l ap pale avèk les docteurs de la loi, tou sen. Èske gen moun ki la, hein? Jezi rive yon lè, a laj de 30 an, li rantre nan rivyè Jouden an, tou sen. Jan Batis plonje l nan dlo a. M pa tande w, Jan Batis plonje l nan dlo a. Li soti nan dlo a. Li rantre nan dezè a. L al jene 40 jou. Li fin jene. Li kòmanse ministè. Li rantre nan ministè. L ap chase demon. L ap geri malad. Alelouya. L ap resisite mò. Li resisite Laza. Yo arete l. Li pase devan Ewòd. Li rive devan Pilat. Li mouri. Li resisite. E se de Jezi sa, pandan m ap fèmen Bib mwen, piske li sen, epi gade sou lakwa, m sot di w lè yon moun ap pral bay san, yo teste san an, san oke, li san peche. Dezyèmman, yo pran san li, yo foure yon sereng pou y ap pran san l. E sa k fè m di Bondye mèsi pou sòlda sa ki te pran lans ki te pèse kòt Jezi. Pou li menm, li panse se yon mal l ap fè. E poutan pou Bondye se sereng li pran pou l ap rale san Jezi epi pou l fouye l nan venn ou. Se sa k fè, gen skayayay, gen peche Satan mèt bat kò l pou fè l, ou p ap janm fè l. Gen voksal, ou p ap janm tonbe ladan l. Se pa bon ou pi bon, men se antidòt la k fè sa. Ma sè, si w ka ale nan Sendomeng, w ap fè levanjil. Se pa bon ou pi bon, se gras, se gras, se gras. Se antidòt la ki fè sa. Rete ak antidòt la. Adore antidòt la. Chache antidòt la. Se sèl li menm ki ka kenbe w pou pa tonbe nan peche. Jèn fi, sa k ka fè w reziste devan tantasyon, se pa telefòn, se pa YouTube, se pa Facebook, se pa TikTok, men sa k kapab lave peche, anyen pase san Jezi Kris. Ayayay. Ke san sa aspèje lavi w mentnan. Ke san sa fè w viv nan la sentete. Wouch! Otè a di si ou vle kase tout kòd vye peche, ki sa l di? Gen fòs nan san Kris. Leve men w. Se pou sewòm, se pou sewòm ki gen san Jezi ladan l, ke l antre nan venn ou. Wouch, m ap pale avè w, alelouya. Ke l antre nan venn ou. Wouch, pyanis ban m volim. Ke l antre nan venn ou, mwen di. Alelouya. E mande pandan l ap antre nan venn ou an, se pou tout kras maladi. Wouch! Ki te nan kò w, se ou ap chache l ou pa wè l ankò. Si w dakò, si w dakò l ou konnen, si w pa dakò l tou ou konnen. Se pou lè san sa, l ap pandje nan kò ou, kote l ap antre, se pou chak gout, se pou chak gout k ap antre nan kò ou, Se pou l chase feblès. Se pou l mete fòs. Se pou l chase feblès. Se pou l mete fòs. Gade, se pou gout sa k ap tonbe nan men w lan. Alelouya. Tout sa k ap motive w pou peche, se pou chache l ou pa wè l. Ke l rache manyòk. Tout espri ki vle w peche, qu'il en soit ainsi pour ta vie. Au nom de Jésus, que Dieu vous bénisse. Ke syèl la kouvri w. Ke syèl la kouvri w, mwen di. Ale avèk antidòt la. Ale avèk san Jezi. Qu'il en soit ainsi pour vous. Que Dieu vous bénisse.